Kon w te pran lòt jou a, epi w t achte tafya pou w te bwè a kaka ki te gen parèy ou a. Bon menm, sou sa w maledve konsa? Kisa maledve a? M sere kòb mwen la, m pa wè lè fin ou bwè. Kounya m vini, m jwenn ou menm ak zanmi w nan kanpe devan pòt m ap bwè tafya. Sa k gen isit la? Men non, ou pa ka maledve konsa. Kijan maledve a? Ou te sere kòb? W al fouye zago nan sa k pa pou ou a lè fin w ap vin di m maledve? Kòb sa pou mwen li ye. Ban m kòb mwen. Bon, ban m kòb la. Ban m kòb la w te pran anba a. Ban m, ban mwen. Ban m kòb la w te pran anba lòt jou a pou m pa derespekte zanmi w nan. Ok, ok. Nou pa respekte m nan yon sèl. Kounye a dèyè lajan m nan dèyè bat mwen. Epi ok. Ret nan wòl. E kite m soti la mwen pou pa fè plis nève la, m kache tout la. Mesye, wè nèg nan Chili. Kounye a m fin redi dip dèyè lajan m nan mesye a bezwen tchwe m dèyè l ankò. M sezi. Vrèman. Ou konnen, m te sa fè m te di w lè w prale a pou w ale, pou w te kite m vin fè bagay yo pou ou, ou te ka ale paske bank sa yo toujou gen anpil moun. Bagay sa yo, lè w al ladan yo se byen bonè w leve pou w al pran liy paske bagay bank, bagay gen anpil moun. Sitou nan solèy ankò al kanpe. Tèt chaje nèt wi. Aprè sa cheri m ap bezwen w wi pou fè yon ti masaj pou mwen. Vrèman? Ok, pa gen pwoblèm, jis mwen t al benyen, mwen wè enpè aswè m ap ban w bon ti masaj, monchè bagay tèt chaje nèt nèt nèt. Bagay tèt chaje nèt, ou mèt poze w, m ap jere w. Ok, mèsi davans cheri. Yeah, aprè sa kote bagay yo? Yo la wi. Vrèman? Ban mwen kòman yo ye? Kisa w al fè? Ou pa fè tout tan sa kanpe nan solèy. Sa e kat yo? Kèt mesye, sa m sot fè la? Se vre madanm mwen pa gen rezon men mwen menm tou m manke anpil paske m pa t dwe pran kòb la m t al gaspiye. Menm lè li mal reyaji men m pa t reyaji mal avè l. De tout fason, m konnen fi sansib pou ti kòb li anpil. M fè tout mwayen pou m al mande madanm mwen eskiz. E sa m fè a pa bon ditou. Pito mwen tou al fè sa. Yeah, m wè kat yo se bon. Oblije, te di m gentan ba w de, yon sèl kou, gen yon fò fè tan nan liy nan. Gen youn cheri ou ka retire kòb sou li tanzantan, gen youn ou pa ka retire kòb sou li. Vrèman sa? Anpil tan. Yeah. Sa se pou nou achte a wi. Wi. Yo konn bay yo a yon klavye pou moute sou entènèt wi, yo pa ba w la tou? M gen tou wi, yo ban mwen. Ah ok, m te vle di sa paske m konnen yo konn bay yo a klavye sa a vrèman. Ok, enpòtan. Men sere yo chè. Veye w pa pèdi sèlman. E pa pèdi. A depi w pèdi l ou pral fè menm tan nan liy nan. Non, m pral sere l. Aprè sa w fè menm pandan m sòti. M pa fè anyen, jis m te fin fè travay la epi m al benyen. Epi m di ban m fè yon ti chita la pou m tann ou kilè w ap vini. Ah, ok. M t ap panse avè w, m pa di ou rete nan kay la pou kont ou. Ya, jis m te vin fè travay yo, m al benyen epi m tou vin chita la, m ap rilaks men bon, finalman m poko fè anpil tan chita la, m gade w gentan vini. Malgre sa m wè w prese, menm lè w fè anpil tan nan liy men m wè w prese. Epi? Ay, m konnen bank yo te toujou gen anpil moun, bon sa t ap fè plis tan toujou. E, ban m di w non cheri. M ta renmen lè w ap ban m masaj lan byen pou kòmanse depi nan zòtèy pye m pou rive jis nan twòch cheve m. Vrèman? Pa gen pwoblèm sa. Ok. Bon se moman sa ap rete kòm yon souvni, yon bagay ou pap janm bliye. L ap rete nan tèt ou. Ou kab dòmi w ap ri pou kò w tèlman w ap byen fè l. M ta renmen sa, mèsi. Ya, m dakò cheri. Ok. Men pa gen pwoblèm monchè, mwen degaje w al benyen, m ap fè yon ti rilaks mwen la toujou. Ok. Al benyen pou w ka fè yon ti repoze deja. Ok, m antre m al benyen, lè m fin benyen, m ap fè w konnen. Ah, ya. Pa gen pwoblèm. Wa, ou te anfòm. Oh, a kilè l ye? Chérie? Chérie? M vin dòmi. Ou poko leve, chérie? Poukisa m leve a? Chérie, ou pa fè anyen pou mwen, ou manje? Oh! Kisa? Pou m leve fè manje pou ou, ou genlè bliye. E mwen ou te pouse sou kabann nan yè a wi. Ah chérie, sa yon ti emosyon. M pap fè sa ankò chérie. M pa bezwen konnen si w ap fè l ou pap fè l, m pap leve al fè manje ba ou. Ah chérie, m di w sa se yon ti emosyon. E ou konnen se ou menm sèl m genyen. Kite m dòmi tande. Silvouplè chérie, pa kite mari soufri. Pou m pa kite w soufri? Paske ou konnen se ou menm sèl mwen genyen. M pa gen yon lòt kote ankò. Men yè ou pa t pase ak sa? Non chérie, m di w sa deja, se yon ti emosyon. M pwomèt ou m pap janm fè sa ankò chérie. Silvouplè chérie, tande mari w non. M ap tande w, rès zòrèy moun tande pa jwe. Cheri, yon ti kafe. Ah, ou gentan leve? Ou poko jou, ou gentan nan telefòn. Oh, mèsi cheri. Ok. Fon ti chita bò kote m. Pou m fon ti admire w. Cheri, m pap tan rete non. Men m ap di w mèsi paske w te byen ban m masaj la yè swa. M te di w sa deja. M te di w moman sa yo se de moman inoubliyab. Yon bagay ou pap janm bliye. Yon bagay ki te toujou ret nan lespri w paske m t ap byen fè m te di w sa deja. M ta swete se pa sèl yè swa pou m pase yon moman konsa. Non. E mwen m pa rete kwè sèl e se yè swa sèlman. Okontrè nou pral fè bagay yo yon lòt fason. Nou pral fè bagay yo yon lòt fason. Ou wè aswè a? Se yon lòt bagay ankò. Di chak jou n ap chanje bagay yo. W ap rive yon lè, ou ka pèdi tèt ou. M ta renmen kòmanse pi bonè aswè a. Ben, poukisa la? Wi, paske aswè a e kraze kabann nèt la. Ou menm nan la yo? Ah, ou pa jwe. M ta renmen wè sa. Cheri silvouplè, fè sa pou mwen. Si se ajenou pou m met nan pye w, jis pou w kapab konprann ke m p ap fè sa ankò, m prè pou m fè sa cheri. Silvouplè. Oh, ajenou menm e sen m ye? Non cheri, ou pa sen, men se yon fason jis pou w ka konprann mwen. E pou m ka demontre w ke m p ap fè sa ankò. Silvouplè cheri. Fè sa pou mwen. Se pa t pou Bondye m pa t ap leve l fè manje a pou ou non. Wi cheri, fè sa. Fè sa pou mari w, fè sa pou Bondye. Men ou sonje di ou pwomèt mwen ke ou p ap fè sa ankò? Wi cheri, m pwomèt ou ke m p ap fè sa ankò. Sin ajenou an se yon sin ki demontre ke e m p ap fè sa ankò cheri. Bon ok, m pral fè l pou ou wi. Ebyen, dakò, mèsi cheri. Cheri fè sa rapid wi paske m gen pou m soti la pou m al kote kouzen m nan Djoubi. Sèlman, fè atansyon lè w pral kot kouzen w nan Djoubi pou w pa fè wout kwochi. Ah non cheri, m p ap fè wout kwochi. Ou mèt kwè nan mwen paske ou konnen se sèl ou m genyen. Ou se fanm vi m, ou se fanm kè m, m p ap janm fè yon bagay ki mal. E m p ap fè wout kwochi. Lè m di w nan se kote m di w m prale. Epitou cheri, bon ou menm sèl m genyen, men m satisfè m pa ka satisfè w. Alevwa m ta fè yon kwochi oubyen ou ta di konsa ke m ap pral pase yon lòt kote. Ou te fè w konn sa? Byen. Dakò cheri. Al fè sa pou mari w. Ya, m ap tann li. Se bagay sa di mesye. Donk gen pwoblèm a madanm ou, mesye, w ap mande l pou l fè yon bagay pou ou, mesye, w ap mande l padon. Bagay yo pa fasil non. Antouka, fè plis efò. Da mwen wè ou k ap kraze kabann. Se ou k ap kraze l, pa ou menm. Pandansetan, m pral sòti wi cheri. Vrèman, kote ou pral la? M pral nan Lidl la. Ou pral nan Lidl la? Ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen ale non. Sonje sèlman achte grenadya, achte bagay ki pou fè ji lou. Paske si w di aswè w pral kraze kabann, sa vle di ke ou pral prepare. Ou pa bezwen di m sa m te gentan konnen. Se bagay pou m fè dòz pou m pral achte. Ou menm sa? Ok. Pa gen pwoblèm. Sèlman veye pou m pa vin twò cho nan men w. Wi. Ou pa kapab. Paske w te mèt mande m 3 fwa pa jou, m ap ba ou. Serye? Wi. M respekte w papa. M respekte w. M mande w padon. Men pa gen pwoblèm cheri. Ale non, al prepare w ale. Ok, m pral prepare m pou m ka soti. Jis m fè yon ti rilaks mwen la. Ok. Yes. M felisite w, ou vrèman bèl. Mèsi. Ah, ou te gentan prepare w pou ale? Kote w janm wè la? M pa kwè se leve w leve sèlman w tou pot kafe a ban mwen non. Non, m te gentan prepare m. Ah, e sa m ap di. Ou bèl anpil cheri. Mèsi cheri. Mèsi anpil pou kafe. M al prepare m, wi. Manje. Dakò cheri. Waw men. De jou an jou men, ou ap fè m renmen plis toujou men. De jou an jou m ap felisite pastè a men pou bèl rankont sa l te fè m fè men waw. Manzè fè m renmen l anpil. Bonjour. Bonjour, monsieur. Kisa w vle? Silvouplè, Jackie pa la? Kiyès ki Jackie pa la? Pa nan kreyòl. Se Jackie pa la? Bon, mesye, ban m poze w yon ti kesyon. M ap koute w wi. Ou pa gen madanm ak pitit? Paske chak jou ou vin la, ou vin dèyè yon Jackie, yon Jackie. Bon, sa Jackie sa ye pou ou? Papa w oubyen li ki te antre w chili? Madanm, m mande w si Jackie pa la. M tande w rantre nan pil esplikasyon, m jis mande w si Jackie pa la. E nan kèk kote yo ba w fè ladesant ki fè chak jou ou vin anmède Jackie la? Bon, kot sa gade w? Menm ke yo te ban m fè ladesant, yo te ban m fè ladesant. Sa fè w mal? Enben kite bouda Jackie an repo, lè Jackie sot travay li gen madanm, li gen pitit pou l bay afeksyon. Ay pwoblèm pa Jackie, li pa t di mi te gen pitit tou. Ay ou menm, a kounya ou pa nan pitit? Sa gade w? Ay bon ki kapab pou li tou. E moun Chili nou ye. Madanm Jackie la? Pa jan mesye sou moun mesye. Li vin de Jackie la, Jackie si Jackie pa la kòmsi Jackie sa papa l li ye. A ki moun w ap pale konsa? Avè w m ap pale. Men m konn kijan w rele menm. E wè m wè w isit la. Bon, bon lòt jou m mete w deyò, sa w vin fè la ankò menm? Kay sa pa w li ye? Menm deyò. Bon moun kraze mwen mesye. E pou sa ou wè Ayiti, e pou sa Ayiti pa gen anpil moun ki renmen, gen anpil moun ki pa renmen mwen. Bon renmen nou pa dwèt ladann. Ou wè se Ayiti ou ye, m fout ou sèl kout poud. Bon, sa fè w pa bay li? M byen di w. Se Ayiti ou ye, m fout ou sèl kout poud. Bon, m fè w kite nan sa mwen. Anben, tounen al ret Ayiti, Chili te rele w? Bon, tonnè kraz mwen. Tankou ou menm, moun yo pran tan yo fout ou nan avyon an. Bon, Jackie a Jackie a pi sanwont toujou. Ou wè eta w? Kiyès? Pase. Oh, sa k fèt? Sa k ap fèt? Anfòm, kòman w ye? Anfòm, wi. Chita non men. Mèsi. Kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Ou konnen, ou poze men. Epi ou kòman sa ye menm? Sa va, ba ok men. Sa vle byen. Ah, ou konnen. Nou la. Fè efò. Ap fè efò. E konsa l ye. Epi ou menm kòman sa ye? Sa va, nou anfòm, nou ap bouje piti, men nou renmen bagay. Se byen. Lè bagay gwo n ap frape. Enpòtan wi la. Yeah. Kot madanm ou menm? Li pa la non men, li sòti men. E wi. Yeah, li sòti men. Ok. Enpòtan. Bon, m te gen sa pou m di w wi, kouzen. Di m non. E sa m te gen pou m di w nan men. Bon, ou poko antre anndan yon legliz menn epi ou fenk antre anndan legliz la epi yon pastè chwazi yon fi pou ou menn epi ou chwazi pran l vre menn. Monchè, nan legliz la genlè pastè a ki pi bon moun wi nèg. Kòman sa? Paske se pastè a ki konn moun yo menn, se pastè a ki konn gen anpil bagay men se pastè a ki konn yo. Ja m ka konprann ou men, men m pa rantre nan relasyon non. E dèfwa pastè yo menn yo konn fin kouche fidèl yo epi annapre yo chwazi yon gwo egare pou yo ba li men. E m pa ta swete se nan sa ou pran kwa. Non men, pastè mwen pa konsa men. Pastè m nan menn m te ka di w menn se yon apèl de Dye menn se yon moun m te ka di Bondye rele menn. M pa kwè l se yon moun konsa. Gen anpil vrèman menn men m pa kwè l se yon moun konsa menn. Men kòman w fè konnen se yon aple de Dye? E se konpòtman moun nan k pral pwovoke si l se yon aple de Dye. Men annik ou antre l chwazi yon moun ba ou, ou pran l epi w di konsa ke se yon aple de Dye. Kòman w fè konprann se yon aple de Dye l ye? Monchè, pou byen di w menn se yon aple de Dye, jan m di w la kouzen. Sa vle di ke pastè m nan pa t ap lage m nan twou menn, wè sa m di w la menn. Pastè m nan pa t ap lage m nan twou menn. E m pa renmen moun pale pastè m nan mal menn. Non, men se pa pale mal, paske pifò pastè yo se konsa yo ye la menn. Sa ka rive gen anpil ki konsa menn, men ou pa oblije pran tout moun ou mete nan yon sèl panyen an tout moun. Wè sa m di w la. Bon ou menm, jan w ap mache la, vin chache mari moun chak jou pou yo soti al bwè tafya dèyè kraze relasyon moun ou ye. E paske tout jounen w ap mache bwè tafya nan peyi a, ou pa konn sa viv a de ye non ki fè w ap kraze relasyon moun nan. Hein? Bon, ou wè ou menm, ou wè m pa lòt di ke kesyon ta m ta fout kout bout. Ou wè tout frekans sa w fè a? Ah wè vètè wè vè ou ma vètè ki pral fè tout frekan sa anba tè tande. Bon ou pa tchwem. Ou an ou poko sou pa mouri. Ou pa tchwem. Fout ou deyò nan kay mwen malfektè. Mwen nèg latibonit la ou poko konn ou pa konn ki moun wap pale la. Latibonit woy. Ok. Mande jaki mande jaki pou mwen. Sa m fè pou ou latibonit la. Mande jaki pou mwen tande. Mande jaki pou ou. Fout ou deyò isit la m di w mèsi. Fò w djayi sou mwen. Fout ou deyò. Pa met pye w isit la ankò, pa foure zago w la, pa met zago w la, pa vin isit la. Pa vin isit la ankò, m di w mesye. Epi di Jaki. E pa l ap vin fè m pè a, men kay sa pou w li ye. Kay sa, fout ou deyò m di w. Bon si w ranse m mete w deyò a tout Jaki w la, ap vin di di Jaki, di Jaki, sa Jaki w la te ye? Sa t ap fè m byen, ou t ap fout Jaki nan kay mwen, gen de moun wa, jan ou pa sipoze fè sa yo menm. Ap figi l. Yo, ou kòmanse ap, ou kòmanse ap mal pale anpil wi frè. Ou kòmanse ap mal pale anpil kouzen. Non men kouzen ou sanble pèdi sans ou tou men. Ah ou pèdi sans ou men. Ah yon pastè pa ka fè yon chwa pou ou, ou poko antre anndan yon asanble, yon pastè fè yon chwa pou ou, ou chwazi aksepte l konsa men. E bagay sa yo li pa bon konsa men. Ou kòmanse ap mal pale wi men. Apa ou vin manke m dega lakay mwen men. Non men li pa manke dega men men ou sanble avèk yon moun de fanm fè pi de masisi batize papa. E ou pa pran sa bon kout fanm wi men. M pa konn kote ou pran bagay sa a papa. Ou vin lakay mwen ou vin manke m dega? Non men se pa manke w dega se laverite. Monchè ou kòmanse ap mal pale la menn. Mete w deyò, mete w deyò. Ah ok m sot wè nou m sot wè nou ou wè jan nou sot fè kè nou kontan nou sot byen ri la e poukisa w pa abòne ansanm avèk chanèl la abòne avèk chanèl la ou konnen se konsa w kapab ede nou avanse abòne avèk chanèl Dye Bernard Jean epi like pataje cheri m yo nou konnen m renmen nou anpil nou abòne avèk chanèl la se pa lè lè vwazinay la fin gade videyo a epi pou l ap di konsa l sot gade videyo pou l di w te gade ou poko wè si sa soti abòne depi w fin abòne depi videyo lage l ap tou moute sou telefòn ou tande bebe m nan. Ah ok ok jodi a m kenbe w. Ki moun w ap rele cheri konsa? Nan kisa w kenbe m nan? Oh m tande w ap rele cheri, cheri, cheri ki moun w ap rele cheri bebe konsa? E di m ap di fan m yo konsa pou yo al abòne avèk chanèl Dye Bernard Jean wi. Ah ou gen chans. Ou gen chans. Sa pral mete w deyò al tire w la wi. Ou gen chans. Konsa w frajil la? Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou di w renmen nou pa vre? M dakò ou renmen nou. Men pou w renmen nou, yon sèl fason w ka ede nou, yon sèl fason w ka rann nou avanse, se abòne ak chanèl la, like, pataje, kòmante, paske se sèl mwayen w ka ede nou avanse, se sèl mwayen w ka ede nou fè travay la pi byen toujou. Ou menm k ap gade ti videyo sa, kon w fin gade ti videyo sa, klike sou abòne a. Peze ti klòch lan pou tout videyo ka nou pral lage yo pou yo ka moute sou telefòn ou an san ke ou pa bezwen al chèche l. Depi nou lage, w ap tou wè l. M ap tann nou. Epi. Nou tande cheri m yo, nou wè cheri a manke mete m deyò Ou gen chans vre wi. Pou n al abòne avèk chanèl la. Ou gen chans se a fanatik yo t ap pale. Aprè sa, talè la m t ap pran ti malèt ou mete w deyò. Fanatik yo wè kòman nou manke fè m mete l deyò. Tanpri silvouplè, abòne e ou p ap pèdi sa.